Yo, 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 yo. Sa k genyen? Depi talè a m ap chache w la menn. Depi talè a m ap chache w. M gon zen pou ou. Bon, ou pa ka gason pou nan zen non menn, sa k pase menm? Anben, m toujou di w konsa madanm ou ap twonpe w menn. Ou pa janm kwè nan mwen. Epi talè a la m sot pase devan lakay ou la avèk yon polisye, m wè yo antre andedan frè m, tèt chaje nèt. M di fò m chache w kote w ye a pou m vin di w bagay sa. Anndan lakay mwen an wi menn? Anndan lakay ou a menn, yon polisye ansanm ak madanm ou. Alo cheri. Wi m anfòm wi e ou menm? Kote w ye la? An w lakay lan? Tande non, m tande yo fè yo di m konsa ou anndan ansanm avèk yon polisye. Gade m nan m vin lakay mwen la, e degaje w fè misye ale tande. M fini sa m di w la menm m prèske rive lakay lan. Malgre m di w madanm ou avèk yon polisye ap twonpe w, ou di pou fè misye ale pou pa w ap tounen ak fanm nan? Sa w te vle m fè? Tche mesye! Epi toutan w ap di nan baz ou zanmi m, hein, yon polisye madanm mwen avè l anndan, nèg la gen zam, m pa gen zam, ou voye m al kenbe madanm mwen anndan? Kounye a lè nèg la te rale zam, nèg la te tire m. Ahh, m konnen w te di depi m te depi w te kenbe l ou t ap kite l. Tande, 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 ou konn sa m ap di w menn? Ane a chanje, eseye chanje menn. Antre nan sa k regade w. Ou tande? Pa foure, sispann foure djòl ou nan sa k pa regade w tande frè. Ahh. Ou wè nan pran pòz renmen zanmi, antouka frè fò m chanje vre wi, fò m kite tripotay wi papa.